Ou pral fè ti bat bouch. Bonjou Doudou, m ap salye w, m ap salye tout moun ki branche la. Gras a Granmèt la, nou anfòm. Ankò yon fwa, n ap salye marenn djaz la, Tida, afè pa nou. N ap salye Labèl Pwodiksyon tou. Epi n ap salye tout moun ki branche. M ap salye pitit mwen tou la, misye branche la. Mokonzi branche ap gad papa l. Vwala, lòt bagay ki genyen, e bon, m ap pwofite salye nou tou. M wè nou nan vil la, nou rantre, se te youn nan preyokipasyon djaz la. Djaz la fèt, li pran nesans, anpi kowona blow, nou te gen pou n rantre, nou pa t ka rantre. Kijan nou te jere sa? Bon, kijan n te jere sa? E nan lavi, lè w wè yon bagay pase, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. So, e ou pa ka, pafwa ou pa ka, gen de bagay ou pa ka goumen ansanm avè yo. Se vini ou wè yo vini. E ou just, e ou deal avè yo. So, kisa n te fè? Nou di bon, pandan e kowona, nou ta pral kòmanse jwe san albòm, san albòm. Palan de kòmsi pou e peyi etranje yo. E lè nou vin wè nou pa kapab jwe, nou di n ap antre nan studio pou n travay, prepare, e lè gen pwogram ann Ayiti, si nou ka jwe, nou jwe, se sa n te fè. Ou ka wè kòmsi ekip te jwe anpil e desanm, mwa desanm ane pase. Ayiti, Ayiti, e nou te jwe anpil. E men pandan n t ap jwe an tou, djaz la te stab ann Ayiti, nou te nan studio, n ap travay paske nou te bay tèt nou yon deadline pou nou te sòti albòm. E nou te di nou p ap kite 1 an e pase, e pou kòmsi se sou 2 zan ekip la toujou n ap sòti grenn mizik pou nou pa sòti yon albòm. So la, e nou mete granmoun sou nou, nou chita anndan studio, nou travay, la nou kòmanse ap delivre pou moun yo. Steve ap gade Shabba. Lò Shabba ap depoze Steve, se kite l depoze wi. Kijan ou menm Steve, nou sot ap gade w la, nou kit, mwen menm lè Shabba fè m tande nou kit. E Shabba pa bliye Shabba e vwazen li a. Shabba konn se vwazen li ye. Misye fè m tande nou kit, depi m rive sou nou kit la, gon vès m ap tann pa dèyè a, m poko tande, m di oh Shabibi li p ap tounen. Si sa pa vini, nou pral nan studio, m ap pran l nan men nou, m di non l ap vini nou mèt poze. On mizik konsa Steve, ou santi w alèz avè l oubyen se kiyès ki fè chwa on mizik konsa pou ou? Trè alèz. Lè Shabba. Bon, m ka di Reji tou, ou konprann? Bon, Reji, ou konprann, Reji, m abitye a Reji deja. Mwen menm avèk Reji, nou gen bon alchimi ansanm, ou konprann? Nan travay ansanm. Bon, fwa sa nou travay a distans. Men dabitid nou konn travay ansanm, nou konn nan menm studio, men fwa sa nou t ap travay a distans. E fò m di w mizik sa se yon mizik m fin chante l, m retounen nan studio ankò. Sa k fè sa? Bon, paske konnen Reji se yon nèg ki pa nan rès. Se m konnen ou menm se one take ou Non, non, m fè non, li te bay, kòmsi Reji gon dènye bagay l ap voye al korije menm pou mete de kote. Reji tèlman konn dèyè, li dèyè sa l ap chache a, li ka gate l menm. Tèlman, gen de lè, e tòj nou met sou nou, nou di non, Reji. Sa Reji ap, sa ap ret la. Men se pa fòt, misye son pèfeksyonis. Misye trè pèfeksyonis, misye pa satisfè rapid. Misye pa vle rate kou. Misye pa vle rate. Non, son sèl kou gen, ou rate l ou la pou lòt ane. Se sa, vwala. Donk sa vle di ke mwen menm mwen bay tout mwen menm nan mizik. Mwen menm se konsa m ye, depi m ap chante yon mizik, menm si oparavan m gen dwa tande mizik la, m poko feel mizik la kòmsi m pa fè yon, kòman m te ka di sa, ou konnen lè w fè yon kwòch pou yon mizik. So, menm si sa pa fèt, mwen menm mwen toujou mete tout nanm mwen, tout kè m. Ou konprann? Paske m konnen sa k fèt la, se yon bagay m fè pou lavi. So, m mete tout nanm, tout kè m, epi m vrèman etone enpak mizik lan kòmanse fè a. E pale de istwa la, se kisa istwa sa Ok, nou kit, nou panse lè nou te piti nou te konn fon, nou te konn mo sa deja. Se yon mo k vin refè sifas. Oh, oh, lè nou ap fè yon seri de bagay, ou konn nou bagay pou moun la, ou konn nan kontan yon moun epi w di nou kit. Ok, nou kit, nou just dakò, nou toulède, nou toulède antò, nou egal. Nou egal, nou egal epi, an ap kontinye nou kite sa. Men nou kite, aprè m panse istwa la ou Fi a fèl ou fèl tou men nou kite. Non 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 nou kit nou kit nou tou lè 2 fè. Lè w fè yon mizik epi y ap chèche konprann mizik lan. Yeah ok. Ou konprann? Y ap chèche konprann mizik lan se sa. Se kòmsi se yon koup ou konprann epi youn ap bay lòt kou. Youn ap bay youn ap fè dezòd. Bagay deyò. Epi kounye a lè yo sezi epi y al yo kòmsi yo kwaze ansanm blow. Youn kenbe lòt. Se tankou 2 moun k al nan otèl youn ap antre youn ap sòti. Wi. Kounya la, jan de istwa sa, se si yon moun gon yon leson l vle tire ladan l, se kisa l ye? Bon, leson, pa toujou panse kòmsi w ka bay moun kou nan do, kòmsi yo pa ka ba w kou tou. Ou konprann sa m vle di w? Donk sa vle di ke fò w trè pridan epi fò w trè sensè, ou konprann? Pa jwe wòl nan sans ke kòmsi w ap di moun nan ou p ap fè sesi, ou p ap sela, ou p ap bagay epi Ou nan tout afè w menn. Ou konprann? Epi voye, veye ki kou w ap bay tou, paske gen kou w ap bay tou e kou tiye. Non, men ou bay kou, men ou pran kou tou. Wi, men kou y ap ba w la ka tou tiye w. Ok. Sa vle di fò fè atansyon a ki kou w ap bay. N ap gade fòma mizik la, nou wè se yon fòma ke Steve trè alèz, ke n abitye tande Steve nan jan de fòma sa. Se kòmsi se voulu oubyen kòman? Bon, ban m di w, pa bliye, pwodiksyon yo, m te konn fè anpil, mwen Mati Riji nou pwodui anpil, so nou travay de konsè, so lè nou konnen nou fè gòl nan yon bagay deja, nou kenbe l, nou ka kòmsi pote lòt ti bagay ki new, paske tanzantan tan chanje. Wè, e paske fòk ou wè, fòk ou wè kòmsi tan chanje, fò w mache avèk letan, e Ekip se yon djaz kòmsi ki m ka di w ki gen, ki ka, ki pral gen tout moun, tout kouch dèyè l. Sa vle di, e tout laj tou. Lè m di w kòmsi ou pral gen timoun piti ki renmen, k ap pral renmen Ekip, e jan n ap, e kalite pwodui nou yo, n ap gen kòmsi jèn yo, epi n ap gen moun ki aje yo tou ki renmen Ekip, paske se pwodiksyon ki pral fè sa. M pa pral ajoute? Wi, paske pwodiksyon an kòmsi li sène kòmsi tout nivo laj. Se sa m ap di w la. Kòmsi, kèlkeswa, kòmsi li fè pati de mizisyen k avè nou yo, gen nèg ki trè jèn, gen ki pi aje. Èske w konprann sa m vle di w la? Mwen jèn. Wi, mwen jèn, ou gen Obed. Gen yon nèg ki Nou kòmanse a Obed, Obed te gen ki jèn anpil. 17 an. 16 an pral gen 17 an. Serye, Obed vyèj wi, tout bon? Obed pa nan afè nou an. Obed yon timoun li ye. Yon timoun yo. Non, papa, wè, papa gentan vin ap mete je sou nou. Yo va vin dechire nou nan men nou la. Sa k fèt ret nan sa k fèt nan Karayib, ret nan Karayib. Ret nan Karayib. Vwala, medam, mesye, la nou gen Shabibi ansanm avè nou. Shabibi, gon bagay k ap fè bri la deyò a la. M vle pou klarifye li. Ou lage 2 mizik, ke se gade m gade Junior ansanm avèk Dabens monte, yo di mizik pa yo sanble a pa w. Kisa w ap di nou sou bagay sa? Bon, mwen sèl sa m ka di, lè w pran bagay Dabens lage an, Pèda, m gen twòp respè pou w Pèda, fò w pa fè sa. Pa gen anyen ki sanble avèk lè w fè, paske nou fè fè dèt m a peye, fè son gita epi yon repons fèt. Epi misye fè yon bagay li fè. Lè m gade video pa misye, misye pa misye di, fè dèt m ap peye, fè dèt m ap peye. Pa gen rapò menn. Kounye a si w di m pran fè dèt m ap peye an, m nan mal mande w èske fè dèt m ap peye a se pou ou li ye? Ok Pèda, nou pa gen pwoblèm, ann kite sa la. Aprè sa ankò, nan Zefele, gon bagay nou di, chat boule nan dlo cho, li wè dlo frèt li kouri, s on pwovèb. Nenpòt moun ka pran li. Antre parantèz, pwovèb sa egziste m kwè depi kenzyèm syèk. S on bagay franse li ye, nou tradui an kreyòl. Ah monchè, ban m di w, s on bagay n ap voye timoun ap kouri. Mwen menm, lòt jou tankou lòt jou, Dodo, lòt jou, m te nan Guy Wewe, m te bay Junior yon ti frap. M t ap fè trip. M t ap fè trip, se trip m t ap trip. Bon, m te vle misye pase yon, m te vle Junior pase yon vye wikenn paske m pa t renmen jan Junior pran dosye an. Paske Junior se zanmi nou, se frè nou. Si gon bagay kòmsi ki pase, ou pa konprann, pito nou chita nou pale. Paske Ti Reji batize pitit Junior. Si nou fè m pa konnen kisa l pa la Ti Reji ap pa la Ti Reji. Paske si te li pa t ap fè l. Paske si nou sòti yon mizik epi se premye moun nou wè pou ta ba nou bakòp epi se ou menm k ap lage bagay k ap di nou vòlè afè w, nou vòlè afè w bòdè. Li pa fè sans. Donk li vin deranje m kounya. Men èske misye toujou nan studio Ti Reji toujou? Non, nèg yo toujou, toujou. Toujou travay ansanm? Ti Reji gen mizik, Junior gen mizik Katèl nan men Ti Reji. Li ka panse sa. Li ka, m pa gen pwoblèm, men sa se mwen k fè l, e pa Ti Reji k fè l. M gen 2 zan m pa nan studio Ti Reji. Ou konn Ti Reji pè kowona, l pa konn, nou pa konn a moun, nou travay pa telefòn, pa imel. Ou wè sa m ap di w la? Bon, mwen menm sa m vle di, lòt jou m te fè yon joke. Si m konnen Junior pran l mal, bòdè e frè m ou ye, m sorry. E konsa m ye. Kote ou di misye konnen w ap travay, misye pa. Non, m di l pa konn sa se yon trip, se yon trip m t ap fè pou l fache. M te vle l pase yon vye wikenn. E m konn bout Junior, bon, m ap di w, tann mwen, tande sa m ap di w, tande sa m ap di w. Ou wè lè w konn yon moun.